di bonjou, nou di bonswa ak tout fanatik e Maji Blan Gratis yo. E kòman nou ye? Jodi a se yon reyèl plezi pou m antre lakay nou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a, nou pral pale w kòman pou envizib reyèlman. Kòman pou envizib reyèlman. Ou menm jèn gason y ap pèsekite, ou menm jèn fanm y ap pèsekite nan zòn kote w abite a. Kòman pou envizib reyèlman. Kòman w pral envizib reyèlman? Ebyen, ou vle konnen? Kisa w ap fè? Abòne avèk chanèl la. Klike kounya. Wè, klike sou kote k make s'abonner a. Apre sa, klike sou ti klòch la. Lè w fin klike sou ti klòch la, mete l sou tout. Ou fè sa? Ok, kounya ban m yon like. Ban m yon like. Ok, desann anba kounya. Ok, ekri yon ti kòmantè. Mèsi Maji Blan. Bon travay. Ou fini? Ok, kòman pou envizib reyèlman? Reyèlman, kòman pou envizib? Ou menm y ap pèsekite. Rele yo bobin, pa pè sa yo, depi w sou chanèl la. Jèn fanm, jèn gason, ougan yo, m konnen nou pral itilize sa pou n fè kòb, men pa gen pwoblèm. Nou se fanatik mwen, nou nan inivèsite m, n ap swiv mwen. Pa gen pwoblèm. Kòman pou envizib reyèlman? Reyèlman. Ou menm jèn fanm, jèn gason y ap pèsekite nan zòn nan. Y ap di w pran mari yo, w ap fè yo pase mizè, ou gon moto, ou gon bèl kay, ou gon boutik, yo pa vle wè w. Ok, ou nan lari a, w ap mache. E gen tire, ou pa ka pase. Pa gen pwoblèm, w ap pral envizib reyèlman. Ou lekòl, y ap pèsekite w dèske w fò. Pou kèldefwa, kèlkeswa sa l ye a, ou pral envizib la a reyèlman sou chanèl Maji Blan Gratis la. Kisa w ap bezwen pou w envizib reyèlman? W ap bezwen yon poul nwa. Yon poul nwa avèk yon kastwòl. Sa yo rele kanari a. Moun andeyò rele yo kanari. W ap fè sa m pral bay la yon vandredi swa a minwi. Men poul nwa w ap bezwen fò li nwa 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 san gen okenn ti tak te ladan. Ok? Kounye a kisa w ap fè? W ap pran poul la. W ap leve a minwi. Kounye a w ap mete poul la anndan kanari a tou vivan. W ap bouche kanari a epi w limen dife w, ou mete l sou dife a. Ok? Byen bouche kanari a. Demare poul la. Men, avan w fè sa, w ap sot lakay ou avèk pantalon nwa, tenis nwa nwa nèt oubyen soulye nwa nwa nèt, chemiz nwa nwa nèt, chan chemizèt, pa gen pa gen chemizèt nwa, epi w ap mete kòl nwa oubyen kravat nwa oubyen yon kepi nwa, oubyen mare tèt ou avèk yon mouchwa nwa. Pa mete bag, oubyen mete yon chosèt nwa. Se sa yo w ap bezwen. W ap sot lakay ou. Epi poul ou ba w, kanari w nan men w, alimèt ou nan men w, pake bwa w nan bagay ou. Ou gen dwa fè l tou pre lakay ou, alantou kay lakay ou oubyen nan lakou w. Pa al fè l lwen, paske gen moun ki gen dwa pè soti. Ok? Se kòman ou pral fè sa? W ap annik pran poul la, w ap mete li anndan kanari a tou vivan. Epi w limen dife, w mete l nan dife a. Ou mete l anndan kanari a epi l ap brile. L ap fin brile, l brile, l brile, l fin mouri, epi l brile, l brile, l brile, l brile. Ok? Kounya la, w ap mete poul la, w ap kite l anndan kanari a lè l fin brile. W ap kite l brile pou jiska 3 zè di maten. Ok? W ap kòmanse a minwi pou jiska 3 zè di maten. Kounya la, w ap kraze l. Ok? W ap retire l, w ap kraze l. Ok? W ap kwaze men ou nan lestomak ou. Ou kwaze men ou nan lestomak ou vè le nò. Ok? Ou kwaze men ou nan lestomak ou. Se, si m te ka moutre w. Ok, ou mete men ou an kwa nan lestomak ou. M pa ka vire kamera, m pa ka fè anyen, m pa gen trepye, m pa gen anyen. M pa gen anyen m fè ak telefòn nan. M t ap moutre nou kòman pou n fè l. Kòman ou kwaze men ou nan lestomak ou. Kwaze men ou nan lestomak ou vè le nò. Ok? W ap fè l nan kat kwen. Lò, pandan ou kwaze men ou nan le nò, vè le nò a, w ap di, Hechou! Re de Bajoupa à la Rechou. Je t'appelle. Kounya la, w ap fè ti lè, 4 è, 5 è, 6 è di maten, w ap mete fas ou o nò. W ap redi, Hechou! Hechou! W ap di Hechou a 3 fwa. Re, de bajoupa, ala rechou. Ok? Men, w ap kite poul la sou dife a, ou rale dife anba l, epi l ap kankannen, te mèt boule, ap fè lafimen pou okipe l. Ok? Te mèt boule, l ap fè lafimen, pa okipe l. Ok? Kounye a w ap retire l sou dife a, nan 6 è di maten. W ap chèche yon pilon, w ap mete l anndan pilon an, pa pran lamen w, chache yon ti bwa. Ou mete l anndan pilon an, kounye a w pral pile l nan pilon an. Pa pale lè w ap pile l la. Pa di anyen. Pile l seryezman. Kounye a w ap chache yon nenpòt bè. Bè yo konn met nan manje a. Ok? Bè de karite, m pa konnen, nenpòt bè. Kounye a la w ap mete bè sou li. W ap pile l nan pilon an. Mete gan nan men w lè w ap fè sa. Ok? Lè w fin pile l, kounye a la, w ap kraze manch pilon an, w ap fouye yon tou. W ap mete manch pilon an anndan tou a. Pa kite manch pilon an pou lòt moun al sèvi avè l. Ok? Kounye a la menm, lè w fini, w ap pran bè a, w ap pran sa w sot kraze nan pilon an, w ap transpòte l nan yon lòt veso. Ok? Ou transpòte li nan yon lòt veso ki gen kouvèk. Kounye a la, lè w fin transpòte li nan lòt veso ki gen kouvèt la, kounye a la, kisa w pral fè? Sa w sot pile a, ou mete l nan yon bokal, yon bokal ki bouche. Yon lòt veso, m pa konnen. W ap bouche l, kounye a la, w pral fouye yon tou. Ok? Kounye a la, w ap fouye yon tou. W ap mete l chita anndan tou a, epi w mete moso tè. Lè w fin mete moso tè, pa mete anpil tè, kounye a la, chabon, menm chabon dife sa yo, ou pral mete yo sou li, anndan tou a. Kòmsi se yon, kòman yo rele bagay la, lam veritab, w ap boukannen. Kounye a la, lè w fin mete li sou tou a, anndan tou a, ou mete chabon dife, ou mete anpe tè, apre sa ou mete chabon dife yo, tout chabon dife yo nèt a tout sann, e apre sa ou remete tè, ou kite l la. Kounye a la, w ale lakay ou, lè w rive, ou benyen, ou mete rad sou ou. Kounye a la, nan demen swa, a minwi ankò. Ok, men pa bliye, lè w ap fè sa, chèche yon miwa, pike yon pikèt, chache yon miwa, mete miwa anfas ou pou tout sa w fè, pwòp gade w nan miwa. Ok, pou tout sa w fè, pwòp gade w nan miwa. Mete miwa bò kote w. Ok, pandan w ap fè l. Ok, lè w ap fè l, lè w fini, kounye a la, lè w fin met miwa bò kote w, pandan w ap fè l avan w kòmanse, ou pike yon pikèt, ou met miwa avan w kòmanse. Pou fini, kounye a la, lè w fin kouvri l avèk tè, epi w pral lakay ou, w ap fè 7 pa an aryè. W ap fè 7 pa an aryè. Al lakay ou. Kay ou te mèt pa lwen. Se nan pwent lakou w fè l. Kounye a, nan demen, ale avèk yon bouji nwa. Nan demen, ou pral avèk yon bouji nwa. Ou pral detere kanari sa a ki gen poul nwa pile ladan avèk bè a. Men ou prale a an nwa, a minwi. Kounye a la, w ap limen bouji a epi w detere l. W ap mete fas ou onò. W ap kwaze de men w nan lestonma w. Ok? W ap fè sa nan 4 kwen. Le nò, le sid, lwès e lès. W ap di, Salve chou 7 fwa. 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 W ap di sa. Epi w ap di Ey chou 3 fwa. Re de bojoupa. Je vais, je suis venu prendre le pouvoir et je vais invisible immédiatement. Konsa w ap di. W ap fè l nan 4 kwen. Ok? Kounya la, w ap foure men w nan bokal la. W ap pran anpi, w ap pase sou ou. Ou pase sou ou, epi lapè. Kèlkeswa kote w ale, moun pa gen dwa wè w. Se ou k pou wè moun. Kèlkeswa sa w pral fè a. Si se yon moun ou pral fè yon bagay, w ap fin fè l w ale, moun pa p wè w. Ok? Aprè, kisa w ap fè? Pou de envizib. Paske w gen dwa nan kay la moun pa wè w. W ap antre lakay ou, w ap chache dlo lanmè, w ap chache sèl, epi sab rivyè. Ou mete nan yon kivèt epi w benyen, kounya la w ap oke, epi w al dòmi oubyen w repoze w, ou vin oke. Chak lè w gen pou envizib, w ap pran menm bè sa a ki gen poul la, nou rele l bè, oubyen yon poud, m pa konnen, ou pase sou ou, epi w met kò deyò. Ok? Se resèt sa mwen te pote ba nou. M panse ou pral pratike l, w ap bezwen yon poul nwa, epi pou w ka fè resèt sa. Se te Maji Blan Gratis. Babay, a la pwochèn.